Yvenson sòti? Kote l ale menm? Ti gason sa se twòp lese ale m ba li ki fè ke li depi l ap plede sòti li pa janm ka rantre, sòti lè l vle rantre lè l vle. Lè l vini m ap jwenn avè l. Pou yon timoun depi maten l sòti, li pa janm rantre, lè l vini l ap jwenn avè m paske li konnen sa m ka fè l byen. E m p ap di l anyen non, m ap tann li vini. Ou sou bwa wi mesye. Se pa moun sa pa anpil la. Hey, de pa distans pou mwen silvouplè. Kounye a kote w ap antre la a? Lakay la ye non. Lakay la? Men isi a yon savann isi a ye? Non. Ou soti lè w vle w antre lè w vle. A kilè w ap antre la? Depi kilè w soti la ou menm? 8 è wi. 8 è, kilè l ye la kounye a? 3 è. 3 è? Sa vle di ou nan djòb 8 è pou 3 è? Si w ap mennen lari a fò m konnen l tande, fò m dekouvri l. Non, kote yon zanmi m t ale li fè m pran tan m pa t ko wè l. Kote yon zanmi w t ale, epi ou pa menm rele mwen menm m ap rele w telefòn pa janm jwenn ou, ou pa ka rele m pou di m sa k ap pase? Telefòn nan te dichaj man. Telefòn nan te dichaj? Ebyen, sa w bezwen nan men w ap jwenn li tande. Pase se wonfle m pa wonfle w, jèn gason tankou mwen, m pa lage w nan lari Pòtoprens pou w ap mache konsa. Yo, baba, e kote w vin la, baba? Pase ou menm, m pa kwè w te ka fèzè konsa pou m fin di w yon bagay pou w al pale Patrick. M pa nan bagay sa ansanm avè w, frè m. Yo! Yo kisa? Pa fè m bagay konsa, renmen. Ki bagay m pa fè w la? Ou fout bezwen pa renmen m. Oh. Yo, m di w sa deja, pa fè m bagay konsa, bòs la. Genlè w pi mal ke Kenny ou menm. Ou pi mal ke Kenny. Ay, avan men se pa pou sèl bagay menn, Patrick t ap tire kou sou mwen menn. M pa wè m pa nan bagay, pa fè m bagay sa ankò tande frè. Ou konnen, e landjèz zòn nan ou ye? Kisa m ye? Landjèz zòn nan. Yo, wè se pa paske ou pi piti pase m tire kou sou tande frè m. Gen galèt atè a wi. Ou pa konn sa? Gen galèt atè a? Wi. Yo! E mwen k ap tann afè w la tande papa. Wè, si w pa vle m al kote m konnen m konnen an pou frè, demaske de. Kounye a, e kepi sa, kòman l ye nan tèt ou la a? Poko. Mwen, ou pa sa k nan men m, se labib ki nan men m wi. Bib mwen anndan wi manmi. Bib ou anndan epi tèt ou epi konsa mwen kepi ou ye, mwen menm silvouplè ranje l pou mwen nan la depi wè kit ou nan lari kit w ap antre anndan w ap ranje l pou mwen. Wi manmi, ou pa bezwen nève. Paske m pa bezwen nève? Anben ok. Paske ou menm film w vle pran m p ap kite w pran l nan men m. Ki kote w konnen sa? Ki kote w konnen? Lèziwa. Lèziwa. Pa fè m bagay konsa tande frè m. Yo, ban m di w frè, wè si w wè bò serye baz. Wè si w pa vle m al kote w konnen yo baz, deplase la frè. Osinon m demake frè. Ou ap fè m deplase? Ou menm ki pou demake? Mwen menm kote m pral demake pou ou sa? Pa fè m bagay konsa papa. Nèg la mesye. Ou a jwenn mwen vin di w pawòl mwen ankò. Gad bwa nen. Ou a jwenn mwen vin di w pawòl ankò. Pa di se bwa nen Pinokyo. Epi m sa moun la papa vin manke m de la. W ap mache fè pil bagay anpil nan zòn nan la. Epi w ap vin fè stil ou a la pou baz de moun nan la. Ou gen tout rezon frè, ou gen tout rezon, ou gen tout rezon. Ou gen tout rezon. M kite w nan tande baz. Pa mwen se yon tan pèdi. Si w te vle ale. Yon tan pèdi li ye. Si w te vle ale. Tout fòm nèg la menm. Si w te vle ale. Nèg la bay yon tripotay, tripotay sa m pa konprann li menm mwen menm. E sa mwen ansanm a mesye a? Ou fin rakonte l yon bagay, l al rakonte papa l Patrick. M pa konn si Patrick e papa l li ye. Se pa paske misye pi piti pase m, m t ap tire kou sou li wi. Menm jou w tande Patrick di m konsa, o, si e pa legliz li t ap ban m kou. M t ap fè papa m, m t ap fè papa m koresponn avè misye tou. Misye ap pran pòz gwo nèg li paske l wè l gwo a l panse l ka bat mwen. Babas, e gen la? Gen la, gen poze. Poze tou wi, a gen men m pa janm wè w. Ah, konnen m. Nèg ap fè fanm. M ap fè jèn jan. Wi men. Eh, se sa. Wi. Yo, pale de sa menm. Gon bagay m di w. Sa l ye la, di m non. Yo, ou konn Imenson? Oh, misye zanmi m li ye monchè. Li blòdè m. Yo men. A gad figi misye menm. Misye son move nèg wi li te ye menm. Misye pa move non. Okontrè misye e bon zanmi m monchè. Le plus souvent menm, Nèg ki wo yo menm, yo toujou se yon move nèg pou mwen. Ah, e pa vre, papa. Li pa toujou konsa. Yo menm. Ou kwè nèg yo pa t ap ri m, menn? E chòche a ap rele m. Alo? Alo, Patrick? Bebe. M rive kote w te ban m randevou an, wi, sa pou m fè? Hein, bebe, antre non. Men m ap tann ou la, antre non, cheri. Ebyen, ok. Ok, bebe. Pa vle pou nèg yo al ri m non, men. Greg, Yvenson, matant li, Babas. Pa vle yo ri m non, men. Vi asirans sa. Kòman w ye? Anfòm, bebe. W ap fè bèl fi la menm. Wi, wi. Bon, w ap pran swen m, sa te bezwen. M pa konn tout. Fò ta di sèlman w genyen. Konbyen m genyen? M kwè m ta sipòte plizyè moun. Ou kwè sa? Ya. On sèl moun nan. Koute pou m di m, aprè sa pou al bloke m sou telefòn ou pou m pa kontwòl ou ankò. W ap pale kòmsi gon moun ki te bloke w deja. M pa janm di sa non. Non, jan w pale a, se kòmsi te gon moun ki te bloke w deja. Non, paske nou menm fanm nou blofè anpil. Men gason yo pa blofè menm. Fi yo pi mal. Yo bay manti. E sitou lè w jwenn yon moun ki gen kòb menm, se sa. Konbyen fwa m jwenn yon nèg konsa menm k ap ban m bon konsèy menm? Non, misye konsa li ye, li toujou renmen bay sak pi piti pase l konsèy. Malerezman misye fèt nan yon move fanmi, li pa gen mwayen, misye toujou vle ede moun ki nan bezwen. Wi men. Poutan e li k plis nan bezwen. Wi. A sèl sa m regrèt, m te lage misye nan cho men misye rakonte m yon bagay, m al rakonte tripotay e machwa sa, k al mache fè moun nan zòn nan bagay. Kounye a misye sele m, li pa ret sou mwen kounye a bon, li gen rezon l. M pa ka fache avè l pou sa e mwen ki gen tò. Wi men, L'erreur est humaine men. An palan de sa tou men. E mach la frè. Tèlman tripotay men. Se mwen k pote zam pou misye menm non bèf. Yo! Wè men, misye de men misye de fè sa bèf. Mwen t ap bay yon bon grenn a tout foumi pou misye men. M sezi mwen pou yon jèn gason konsa wi papa. Misye genlè pap chanje non menm. M konnen fanm ki konsa wi men. Antouka baz, m byen kontan wè w wi. Ebyen ok baz pa m ale. Ok. Afè yo regle. E pou di, nou menm fanm, panse m kwè nou. Èske w konnen tripotay? Ou konnen sèl ou genyen. Ah bon? Devan m ou gen sèl mwen menm. Men aprè sa, m pa konnen ankò. Bon, pandan w di sa, mwen m konn konbyen w genyen. Sèl ou menm. Waw! M t ap chansez anpil. Ou trè chansez ou gen sèl mwen menm. Bon, an palan, m fè asirans lan pou mwen. Oh my God! M t al lakay ou epi m pran papye machin nan, m fè asirans lan pou ou. Wè, m pa ka viv san ou. M toujou di w sa cheri, m pa ka viv san ou. Mwen menm tou m pa ka viv san ou. Waw! Mèsi. Men tanpri bebe, se youn nan rezon ki fè m renmen w anpil ou konn sa. Ou afektyez anpil. E mwen menm, m toujou renmen w. M toujou fè pwomès. Egzakteman bebe. Ou kale? Ya. Bon, baby, fòk mwen ale kounya. Oh non, se paske m te bezwen pase w byen. Pa bliye telefòn ou. Mwen rete wi. Bon, a plis cheri. Dakò. Play records all day. Pa menm se m itilize. M vle di yon bagay ke menm se ke Nan pa m se Nini. Nini? Ou konnen depi mwen nik wè w, ou dakò epi mwen santi m byen. Vrèman? Wi. Konsa m ye? Wi. M toujou konsa. Se bon santiman. Men sa w aprann de santiman? Bon, se yon bagay ki vini konsa, etsetera. Ok. Sa pa posib pou w ban m nimewo w? Wi. Kote w pral la madanm? Anba m ap fè yon rive la wi, e ou menm? Sa w limen konsa? M pa okipe w, m wè w byen bèl. Mèsi cheri. E sa k pase menm? M ap poze, sa w gen yon ti tèt konsa? Ah, m pa gen anyen, sòf ke m gen yon ti pwoblèm tou piti. Sa k pase? Ah, talè a m kwaze a yon bouboul k ap pale ansanm avè m, epi m tande l di m rele Grèg. Ou kwaze a yon bouboul? Wi, ki rele Grèg la. Kòman sa? M pa konprann sa w di a. Sa vle di tann dat m zanmi avè w, ou pa konn Grèg e nèg mwen l ye? Non, m pa t janm konn sa non. Ah bon? Ebyen, ou kwaze avè l k ap koze avè w epi w pa l konsa? Sa sa vle di? Kòman sa? Sa l di w lan pa rive sou ou oubyen? Bon, jiskaprezan, m pa oblije di w si l rive sou mwen ak si l pa rive sou mwen ou pa. Yo te di pa gen bestie, e la m vin kwè sa. E sa w fè Nini? M pa t janm konnen si Grèg e te nèg li te ye. Li gentan nèg ou tou? Jiskaprezan, m pa janm di w si l nèg mwen, si l pa nèg mwen. Ban m di w yon ti bagay byen. M pa konn si se ou k renmen Grèg oubyen si se Grèg ki renmen w. Si w gentan bay Grèg nimewo telefòn ou, m espere lè l rele w ou pa pikòp tande. Kòman sa? Ou pa pikòp telefòn nan pase m di w Grèg e nèg mwen l ye. Ou just fou tande cheri. Ah bon? Ou ap konnen si m fou. Ou konn kilè w ap konnen si m fou? E si w ta renmen a Grèg w ap konn si m fou. M ta byen renmen konn sa tou cheri. N ap wè. Byen oke m ap konn grenn piman ak po piman, sa k pi pike. N ap kwaze Nini. Oh oh, Nini, sa k pase? Sa w nève konsa? Yon zanmi m nan, Nini. Sa l gen? Li renmen a nèg mwen. Nèg ou, m pa t konnen w te nèg non, Nini. Wè nèg sa, on nouvo nèg. Sa di yo? Ebyen ou menm se pase w ap pase yo. Ki moun sa? E pa kouzen m Grèg? Ah! Ou renmen ak Grèg? M pa renmen ak Grèg, men m ap renmen ak Grèg. Bon, sa e kraze m fò li. Se travay se la libète. Tout sa w ap fè avèk mwen. Se jan m te parese mesye. Vi a ban m yon leson ke m pap janm ka bliye non men. Ou gen ti sè, gen ti frè. Avè yo m t ap renmen. Touléka la, m ap vye djòb la pou nouvo fanm sa m gen la. M santi m ka di m genyen, paske lòtrejou m te vin bay sa pou m di l. M bezwen wè l anfas. M ap met yon bon koulè nan tèt mwen epi m ap pale a fanm sa. Epi lè m kòmanse kòmanse gen kòb mwen la, a sa m di w, m ba l. Fòk kounye a monchè, paske w wè gen de twa degre nan kote son afè de travay se lalibète. Men, gen travay tou papa, se esklav menm wi, an sa la. Kòm se la m ye m dòmi ti menm. Si tout jèn parèy mwen te jwenn yon travay konsa, m pa bezwen di konsa non, men yon travay kanmenm. Gen ki pa ta nan kenbe zam, gen ki pa ta nan touye moun. Paske yo manke ankadreman. Epi pafwa tou se fòt paran. Yo vin fè timoun yo, yo abandone yo. Swete yo pou Bondye kouvri lavi timoun sa yo ki nan lari menm, k ap dòmi anba pon menm. Yo lè m wè moun sa menm, kè m touche m, domaj m pa gen men. Men lè m gran kanmenm, fò m fè òfelina pou m gade tout sanzabri yo menm. Travay. Gen ti jèn papi ki pa renmen fè sa yo non. Wi. Se te pito al vann galeri jounen. Pa vle travay. A e travay la, e libète li. Shit! Sa pa Yvenson mesye? Talè, talè, talè. E a pitit madanm nan mesye? Kèt! Gad eta misye mesye! Kounye a ou kwè pou yon fanm wi lap fè grimas sa la. Mesye! Bon, fò m al di madanm nan sa pou m konn kòman misye fè nan bagay sa. Non fò m al pale a madanm nan. Epi manman l gen dwa pa menm konnen wi. Non. Ou wè kote m ta prale a, m pa pral ankò. Ban m tounen. Ban m tounen.